Lontan, paran ayisyen yo te gen plis tan pou yo fè edikasyon timoun yo. Rezo sosyo a pa ba yo tan. Ok, TikTok la pa ba yo tan. Tout lannwit, tout lajounen yo nan tapote, y ap gade videyo, yo pa gen tan pou yo voye je pou yo wè ki ti kochon y ap leve a. Yo pa gen tan. Nan pale moun malfèt, nou pa gen tan pou nou chita pou nou veye timoun pa nou yo. Bon, tankou dam sa m wè k poste ti pitit sa k ap di l pil betiz sa yo sou rezo a, sa nou pral di pou ou? E nou k te leve l pou ou? E nou k te fè edikasyon l pou ou? Ou fin leve ti kochon ou, kounye a w ap madichonnen l avèk pwòp bouch ou, w ap di betiz, l ap di w betiz sou rezo a epi ou menm menm ou la, ou la, w ap filme, ou lage l pou ou. Lè w lage l la pou nou ka pran pitye pou ou. Se nou k te fè edikasyon l. Oke, anndan kay la, lè nou gon timoun, tout sa timoun nan fè se amèn. Nou pa vle bay kou pou l pa kriye. Pito wè kote timoun nan ap kriye ou pa wè kot pitit fè manman kriye. Nou pa pran tan nou pou nou byen elve timoun nan epi na vin poste vye video lage nan figi moun pou nou montre kot timoun nan fè maledve avè nou. Nou pa fè yo kriye, nou pè fè yo kriye. Ou poko wè kote w al lakay yon moun, timoun nan la l ap anmède w, l ap zongle w, l ap pense po w, epi paran an di pa fè l, pa kite l pense w pou pa fè l kriye. Oubyen l pran telefòn ou nan men w, ou bezwen w ale, li kenbe telefòn nan la nan men l pou paran an di tann li dòmi pou pran l nan men l. Pou l pa kriye, nou pè fè timoun yo kriye. Ebyen, e pa y ap fè nou kriye. Pandan nou pè fè yo kriye a, pa y ap fè nou kriye. Pa chita, pa pran tan nou fè edikasyon pitit nou, byen elve pitit nou. E timoun nan e full edikasyon, full baton, epi ba l manje wi, e sa timoun nan mande wi. Nou pè fè yo kriye epi n a vin poste videyo nan figi moun. Ki moun ki pral pran pitye pou nou an? Mwen menm?